nan sali a, ou pa vle kolabore, ou p ap ka sove. A lakwa, de nèg sou kwa a avèk Jezi, gen youn ki sove de jistès, wi. E te gen gras, te gen pwovizyon pou toulède sove. Men se ou sèl ki vle sove. Li rekonèt dabò l se yon pechè. Li di, nonm nan w ap moke Dye, ou pa gen krent Bondye. Nou menm ki sou lakwa, nou merite, nou merite chati. Se sa. Nou merite, la, li deja aksepte l se pechè, l aksepte l merite lamò. Men li aksepte tou le don gratuit de Dieu, c'est la vie éternelle en Jésus-Christ. Lè l pral di Jezi, pa okipe misye k ap pale, men mwen m pa ladan nan, m ap mande w sonje m. Souviens-toi de moi quand tu seras dans ton règne. Sonje m lè w al nan rèy ou a. E li mande sali a. Li jwenn sali. Sali a se pa kwaze bra w non. Se nan tan sa a, pou kanpe anndan sali a, fò w batay ak peche wi. Paske peche a chita nan pòt lakay nou. Peche a chita nan pòt lakay. Jan m ap preche la, Salvation chaje peche adan wi. Tout moun gade m, regarde moi, regarde moi, regarde moi, regarde moi. Pa mete, depi w mete dwat kòmsi w sispèk ou gen peche adan wi. Tout moun ki pa peche adan gade m. Mwen gen kèk tèt bese epi peche adan wi. Olye ke si jan m ap preche bò isi a la, pou gen salte nan mitan m la. Mwen gen kote k m ap preche yo, sa k gen la, se labou. E sou labou moun ap mache. Pou jan levanjil la ap preche la, pou moun pa pè fè dezòd nan ministè. Kote ke chak dimanch w ap tande non peche w la. Ou pa gen yon ti kal krent pou Bondye. Ou bon, e kote k ap preche sèlman pwosperite, gerizon divin, k ap vide moun atè tòch. Pip, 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 pip. Ou konnen sa, se sou labou moun dòmi. Ou mèt avanse. Mwen se de moun ki di avanse. Ou mèt tèmine. E gen moun ki di amèn. Moun nan ki di amèn, w ap vin fè m tèmine. Fò w vle sove pou sove. Pòl pral di a mesye yo, travaillez à votre salut. Yo konprann li mal. Ou pa travay pou sove non, men pou w ret anndan sali a fò w gen konviksyon. Dakò sa m di la byen? M pa travay pou m sove non, men konviksyon m ede m kenbe sali. Lè m wè mal, m di sa se mal, m pa nan mal. Ou panse yon moun ki sove, menm lè se pa gras ou sove, ou panse yon moun ki sove, se yon moun ki pasif? Non. Se yon konbatan ki sove. Se yon moun k ap kouri pou peche. Se yon moun ki yon gèrye lè l peche. Se peche kanpe adwat. Pòl di chak tan m vle fè byen, mal la prezante. Pou sove, pa kwaze bra. Depi m jwenn Jezi, m sove. Non, jèn gason, jèn fi, pou sove, fò w vle sove. Paske gen anpil challenge, gen anpil òf, gen anpil posiblite, gen anpil bagay yo ofri w sou wout la, gen anpil distraksyon. Fò w trete kò w di, fò w kwè nan Bondye tout bon. Ka di, si vous m'aimez, vous garderez mes commandements. Donk, Jan pral di mesye konsa. Celui qui a le Fils a la vie. Lè yo di le Fils a la vie, se kiyès ki le Fils la? Jésus, le Fils de Dieu. Paske pou m gen lavi, fò m gen Jezi. Paske okenn lòt plas pa ka kache m. Okenn lòt non pa p delivre m. Il y a de salut en aucun autre nom. Pa gen okenn lòt non k sove. Konfisiyis, Montesquieu, Bouddha, Mahomet, plezantri yo ye. Seul le nom de Jésus sauve. Li di, un nom divin que nul ne pleure en vain. De ce nom vient le salut des humains. Tout moun ki sove se ak non sa a pou sove. E se pral kanpe, l pral di, je suis le chemin, la vérité et la vie. Jean 14, verset 6. Pa gen lòt mwayen ou ka obteni le salut. Gon gran preacher ki te kanpe l di, aprè Jezi gen lòt mwayen pou sali a, men m pa wè l. Paske Kris di, je suis l'unique moyen, l'unique chemin. Li di Jezi sèl inik esperans. Se li sèl, inisite wi, ki bay asirans. Inisite, ok, Bondye inik, Jezi inik an son jan. Sèl Jezi sove. Seul Jésus sauve. Tande byen. Paske legliz la, fòk levanjil la preche paske lavi n ap bay la, etènèl la, se nan Jezi li ye. E li pral di m nan Jan 17, vèsè 3, la vie éternelle, c'est qu'ils te connaissent, toi le seul. Ke lavi m ap pale an etènèl la, fò m konn Bondye dabò. M pa ka gen lavi etènèl san m pa konn Bondye. E lavi m ap pale de lavi etènèl sa a, se lavi de Kris an nou. Mwen di lavi etènèl se lavi Jezi k anndan m nan. Lavi etènèl se lavi Jezi k anndan m nan. Kisa m rele lavi Jezi k anndan m nan? Lè lavi Jezi anndan m, se pou tout moun wè lavi Jezi anndan m. Ou dakò sa la, en? Lè lavi Jezi anndan m, mwen viv tankou Jezi. Pa sa? Mache selon règleman Jezi yo. E lè lavi Jezi anndan w, gen bagay ou pa ka fè ankò. Pa sa? E se pa mwen k pou di moun m gen lavi Jezi anndan m, san m pa pale, se pou yo wè sa. Se gen moun konpòteman w ba moun degoutans. Amen. Gen moun atitid ou nan travay bay degoutans, bay repinyans. Gen moun ou tèlman gen move atitid nan travay, ou pa menm ka di w se kretyen. Paske si w di w se kretyen, bagay grav, se yon sakrilèj, se yon skandal. Paske ou gen tout bagay nan ou. Sèl sa w pa genyen, karaktè kretyen. Ou fè tout bagay nan travay la. Nan lekòl la, ou fè tout bagay. Nan legliz. E lè m ap preche la, m pa preche levanjil granmoun non. M ap preche levanjil menm pou jèn fi, jèn gason, tinedjè. Timoun 14 an, 15 an, 16 an, 17 an, 18 an. Mwen, depi a 16 an, m aksepte levanjil, m pa t gon menntò, men Kris te ede m travèse chemen. Paske yon timoun piti ka, si l vle, l ka fidèl ak Bondye. Pa konprann ke pastè Malory, mwen jèn, m pa kapab. Ou jèn, ou kapab. Ak Jezi, ou kapab. Se pa sa? Pòl pral di a Timote que personne ne méprise ta jeunesse. Menm lè w jèn, pa vin kache dèyè jenès ou pou fè salte. 15 an, 17 an, 18 an, 19 an, 20 an, 22 an, 23 an, ou kapab. Depi w vle sensè, ou kapab. Amen. Poukisa m chante? Se pou sa, ebyen, m mèt elimine chan sa a ki di ke si ou vle kase tout kisa, tout kòd de peche. Koulè, Si ou vle venkè, amen, sou tout mechanste, kote fòs la ye, li di, si ou vle sèvi Bondye, di avè m fidèlman. E fòs nan Kris. Legliz mwen, mwen wè timoun jèn ki ranpli ak Sentespri, ki respekte Bondye. Mwen wè timoun 15 an, 20 an ki respekte Bondye. Se pa yon kesyon de laj ki fè w fidèl, se yon kesyon de Sentespri k anndan w lan. Car Lespri de Dye antre nan mitan nenpòt moun ki vle resevwa l. Donk, legliz, tande byen. Maten an, n ap pale de lavi etènèl. M vle w konn sa maten an. Tout moun ki egziste ap resevwa lavi etènèl. Tout moun, kretyen ou payen. Nou tout nou imòtèl. Kris pral di mesye dam yo, celui qui croit en moi vivra, quand bien même il serait mort. Ok, men gon garanti nan Bondye, moun ki kwè nan Kris yo, yo pa ka pa viv, y ap viv. Menm lè w ta wè m lan sèkèy, m ap viv. Sèkèy pa yon fen an swa. Konprann sa byen. Sèkèy pa mete fen a lavi. Nan Jezi, sèkèy pa yon finalite. Nan Jezi, sèkèy se kòmansman yon lòt vi. Se pa sa Bib la di konsa, avèk Jezi, ki sa, en? Pa gen ki sa, en? Lanmò. Ki sa w fè, en? Se fèmen zye w pou vin lòt bò. Ok, tout moun gen pou rantre nan sèkèy la. Mwen, m la pou 2, 300 zan, moun ki lè vini. Men, kèlkeswa moun ki rantre nan sèkèy la, kretyen ou payen, je w fèmen nan sèkèy la. Men je w pral ouvè lòt kote. Men sa ki enpòtan an, se ki kote je w pral ouvè. Car au grand matin de l'éternité, nou tout gen pou n leve viv yon kote. Ah, la semence d'ici-bas, c'est la moisson selon ce que nos travaux, hein, bien ou mal, il viendra. Le jour où tu verras cette fois ta moisson, quand sera? Donk, m vle konn maten an, lè m ap di lavi etènèl la, nou tout gon gran maten de letènite, nou pral leve. Nou tout gon gran maten de letènite. Ou sa yo rele konsa? E ke m fèmen zye m la, mouri. Mouri. Premye kote a, wi, mwen mouri. Men lè m mouri a, nan sèkèy la, mwen imobil, m pa tande, m pa pale, m pa fè mouvman. Men pandan m pa fè mouvman devan nou an la, m gon lòt kote m reveye. Ayayay. Se moun la konprann, hein? Mwen gen yon lòt kote m reveye. Di avè m reveye. Sa vle di ke lè w wè m mouri nan sèkèy la, ou vle kriye, ou kriye. Ou vle pote flè, ou pote flè, paske m pa wè w, m pa tande w. Paske m gen yon kote m te prepare m ale. Alelouya! E se pa antèman premyè klas k ap fè m reveye kote sa a. Antèman premyè klas, sèkèy chè, pa vle di anyen. Mozole anba tè, nothing. Sa vle di ke sa k enpòtan an, se kote m pral leve a. Ou avèk mwen la, hein? Se kote m pral leve a. Kote m pral leve a, e se pa le aza k fè m leve la. Mwen te konnen se la m pral leve. Moun ki pral leve nan lanfè te konnen se la yo pral leve. Moun ki pral leve pou syèl te konnen se la yo pral leve. Si w travay pou lachè, w ap rekòlte lachè. Si w travay pou lespri, w ap rekòlte lespri. Si w travay pou mètdam, w ap rekòlte mètdam. Èske sa ke yo di a, n ap di tout moun ki la a, se anvan w mouri, ou prepare kote w prale a. Se anvan w mouri. Se pandan w la. M ap desann. M fini, m fini. Se pandan w la, ou prepare letènite a. Car il y a deux types d'éternité. Gon etènite bienheureuse. Gen youn malerez. Gen youn lè w pantan ladann ou leve lan gran maten etènite a ke depi w mouri ou fèmen je w la. Kote w leve la, je w ouvè a jamè. Je a pap janm fèmen ankò. Men sa ki enpòtan an, gen je k pap fèmen pito l te fèmen. Paske je sa pral tèlman soufri, gon kote w leve, lè w reveye nan lanmò a, gon kote w parèt, si w te ka tounen, w t ap tounen, men w pa ka tounen. Alelouya! Se yon kote ki gen grinsman andedan. Se yon kote ki gen touman. Se yon kote où les vers ne meurent point. Se yon kote ki gen vè paske kò w santi. Dife a pete boule sou kò w, kò w pete, kò w ap fè vè, kò w gen movèz odè, gen chalè, gen fènwa, gen rele anmwe. E sa, li pa dire pou 1 mwa, li pa dire pou 1 an. La, pa gen repantans ki posib la. La, se degaje w, mare ren w, sa w seme, se sa w rekòlte. Men gon kote, lè w lòm ou leve, lè w leve w pantan, ou pantan nan prezans Bondye. Ah! Ou pantan nan prezans Bondye. Alelouya. Ou pantan nan prezans Bondye. Sa se lòt etènite a. E nan prezans Bondye m pantan an, pantan m pantan se moun k ap chante a. Epi m pa bezwen konn ki chan y ap chante, sèl bagay mwen konnen, lè m mele vwa m nan kantik yo, m ava adore tankou yo. Èske se yon kesyon? Se yon kesyon? Se syèl ou lanmò. M ava, nan letènite sa a lè w rive, ou pral chita, ou pral pantan nan prezans Jezikri. Ou pral gade mak klou yo. Ou pral gade le côté percé de Jésus. Ou pral gade mak kouwòn pikan an. Un regard de Jésus sera ma bienvenue. Sa se etènite bienheureuse la. E se la m espere anpil nan nou prale. Sa k pa vle ale a fèk gade yo, men sal la ouvè. Enskripsyon ap fèt toujou. Lekòl la gen plas toujou. Amèn, amèn, amèn. Y ap resevwa kandidati toujou. Si w pa rantre, se pa fòt Bondye. Si w pa sove, se pa fòt Bondye. Car à tous ceux qui l'ont reçu, à tous ceux qui croient en son nom, elle a donné de devenir le pouvoir de devenir enfant de Dieu. M ap di maten, gon enskripsyon k ap fèt pou letènite. Chape poul ou anba dyab la. Chape poul ou anba lanfè. Anbake pou lavi. Anbake pou lavi. Gon batiman monte desann li. Gon trelè monte desann li. Li pa pral kote w vle a. M ap pale avè w maten an. Gon wout ou pran l pa bon pou ou. Dans l'éternité bienheureuse, lè m rive, m pral fè konesans avèk Abraham. Amen. M pral wè Izarak. M pral wè Jakòb. Oh, alelouya. M pral wè David. M pral wè Elize. M pral di l kòman w te santi w devan Akab ak Jezabèl. Kòman w te santi w devan 450 baka sa yo. M pral wè dèzòm serye. M pral wè Moyiz. Amèn. M pral wè Jozye. M pral wè Kalèb. Men sa ki enpòtan pou mwen an, se pa ni Abraram, se pa ni Jakòb, ni Izarak. Lè m rive, m poko wè l. M ap mande, gon nèg m poko wè? Gon nèg m poko wè? Ban m wè nèg sa a. Se pa Jakòb mwen bezwen wè. Se Jezi de Nazarèt. Se li m vle wè. Donk, m ap kouri pou lavi. Se sa k fè m pa kite peche anbarase m. Sa k fè m pa kite peche kole nan rad mwen. Paske gen yon kote m prale pa melanje ak peche. Oh, alelouya. Il faut quitter ce qu'on aime pour le suivre pas à pas. Endurer l'injure même du monde, être méprisé. C'est un chemin solitaire, difficile et ténébreux. Ann nou aklame Seyè a. Malgre chemen an difisil, n ap rive kanmenm. Malgre chemen an twò terib, n ap rive kanmenm. Malgre chemen an gen abandon, moun lage w, moun joure w, moun pale w mal, moun kritike w, moun denigre w. Ou pa fè zanmi konfyans nan chemen an. Pa gen zanmi ankò nan chemen an. Moun voye w jete, men n ap rive kanmenm. M ap lite, alelouya, pou m rive laba, kote ki gen lapè, lajwa. Se la mwen vle rete tout tan, nan bèl peyi de Kanaran. Wout la move, men m ap rive. Satan ap chèche fè m tonbe, men Jezi m nan kenbe m pa pa. Legliz la. Tande. M ap rive. M di m ap rive wi. M ap rive wi. Gade yon moun di l m ap rive. Gade di l si w pa rive a fèt gade w, men m ap rive. Gade yon dezyèm moun di l m ap rive. Se desizyon m pou m rantre Kanaran. Mwen konnen m ap travèse dezè a. Menm lè ki sa ye sab la cho anba pye m, m ap rive kanmenm. Ay mwen sou wout mwen, m pral Kanaran. Si ou prale, ann al ansanm. Si ou pa prale, frape men w di m ap rive, m ap rive. Malgre atak, malgre denigreman, malgre moun leve kont ou, malgre moun met vye dosye sou do w, malgre timoun ap ba w traka, fwaye kraze, mari ale, sante nan kò w, depòtasyon nan kò w, w ap rive. Se pa Ameriken w te bezwen rive. E sa k fè yo di y ap depòte w. Men nan syèl la, p ap gen depòtasyon. Nan syèl la, p ap gen fil azil, p ap gen TPS. Nous sommes des citoyens célestes. Syèl la se kay mwen. M pa bezwen fil TPS. M pa bezwen pran azil pou viv ansanm. Paske m lakay mwen. Isi pa kay ou. Pase w ap pase. Donk legliz Salvation maten an m vle w konprann. Pou yon cheri sa yo rele lavi etènèl. Legliz lavi etènèl. Lè l nan ou, moun k ap jwi sali a. Legliz. E depi sou tè m ap jwi sali a. Depi sou tè a m mache tankou moun sove. M anndan sali a. M kenbe yon pwotokòl. Oh, alelouya. Ou ka pa gen lajan, men w chèlbè nan Bondye. Chèlbè nan Bondye a, se ke m p ap fè sa yo fè. M gon konplèks nan Bondye. Paske m ap jwi sali a. M kontwole lang mwen. Oh, bagay moun la la. M kontwole lang mwen. M ap jwi sali a. M pa byen ak nenpòt moun. M ap jwi sali a. Lè w anndan sali a, se pa lè w rive non. Sali a depi sou tè a. Depi sou tè a, nou nan sphère du royaume de Dieu. Ok, m ap jwi sali a. E sa k fè m pa ka al nan night club ankò. Paske m ap jwi sali a. E sa k fè m pa ka renmen ak vakabon ankò. Paske vakabon pral vle kouche m. Moun k ap jwi sali a pa ka kouche avan maryaj. M mèt avanse. Mwen gen moun ki move, afè gade w move. Depi w move, m move tou. M move. m bwè ti dlo. Si m kòmanse move, m ap bwè ti dlo. Moun k ap viv sali a, li pral montre l ap viv sali. Viv sali a, kòman moun sali a? Ok. M ka jwenn anpil òf. Men se mwen k pral deside èske m dwe aksepte. E lè w ap viv sali a, gen òf k ap vin devan w pou retire w nan sali a. Amèn. Men piske anndan sali a gen òf, ou pa ka dakò. Ou ka grangou men w pa swaf. Ou ka bezwen kòb men gen lajan se pou jete. Pase avèk mwen la. E gon garanti espesyal. Lè w wè w dan le bezwen yon bagay, epi w jwenn ou refize l pou Jezi. Gon bagay Jezi ap fè pou l leve tèt ou devan ènmi sa yo. Gen bagay Bondye bay anpil valè wi. Yon moun ki refize yon avantaj pou Jezi. Epi moun sa dan le bezwen. Bondye beni w wi. Moun sa dan le bezwen. Wi avantaj babi moustach vini devan w, ou di m te ka pran l wi. Men pou le non de Jezi m pa ka fè sa. Ou chante m pap fè Bondye m nan wont. M ap leve non Bondye byen wo jouk nan konpòteman. Ah m bezwen kòb se vre nan sezon taks sa. Ka gon vòlò k ap fil taks mwen. Vòlò sa ka fè m fè menm 10, 15 mil dola. Men tout sa l ap di yo se manti. Legliz pito m voye kòb tounen ba IRS. M pa pran kòb mansonj. Ti kòb sa w pran nan men IRS pa mansonj lan. Ou poko pran l li fini. Men lavi an Jezi se tout yn vi. M di Seyè m pa bezwen nonm sa. M te bezwen yon timoun pou al nan dekè m mwen m fèk antre isi. E m gon zanmi m ki nan biwo sa pou fè m jwenn èd leta peye dekè pou timoun nan. Lè m rive l di pastè m ap ede w seryezman, w konnen nèg pa m ou ye, m pa ka pale avè w, m konnen w lontan. Epi m di non. Men pastè fò w bay yon ti manti pou jwenn èd la. M di men frè m nan, m pa bezwen èd la. M pa bay okenn ti manti pou leta peye dekè pou mwen. Pou m bay ti manti a. L ap mete nan papye a, l ap ekri bagay la, l ap ekri ti manti a. Men ti manti sa m ekri a legliz, li ekri wi. Li ekri. Legliz, Bondye jis menm anvè Satan. Gen dosye Satan pote ba Bondye. Ou pa gen chwa. Bondye pral defann ou konsa. E ti manti a ekri. Epi li dekè pou ti pitit la. Epi men manti a ekri. Epi Kris tounen nan epòk manti a, ba nan lanfè. Pou ti manti. Mwen pa ka fin konte. Pou ti manti, m mache chache prete pitit moun pou m fil taks kòm depandan. Pou ti manti, ti manti senp li ye. Yon senp ti manti. Prete ti manti senp. Ou prete yon timoun epi ou ba mèt timoun nan 1000 dola. Li sosyal timoun nan nan income tax. Ti manti. Men li ekri. Ou gon sosyal timoun nan income tax ou, ou di ou ede men ou pa janm ede. Ou pa menm konn timoun nan. Dayè, se sosyal timoun nan yo ba w, ou pa menm wè figi timoun nan. Poutan se depandan w li ye. Kòman w santi w kòm kretyen? Yon ti manti pou jwenn food stamp lan, epi a de bagay ou pa di nan fòm nan. E lè, tande, tande, legliz, lè w wè y ap li fòm nan, ou panse moun k ap li l la, ou gen lespri pase l, men wè se manti w bay wi. Sistèm nan kreye mansonj nan pou bay. Yo wè w, ou panse pa wè w. Tande legliz. Moun k ap jwi sali a, men kijan w pral demontre sa. Dabò, ou pa ka pa egzalte Bondye nan vi w paske l sove w. Gen moun ki pa janm fè w priyè pou di Seyè m ba w glwa, Seyè m beni w paske w sove m. Legliz, yon moun ki sove se yon moun espesyal. Tande byen. Kisa, ann gade, kisa Pyè di nan 1 Pyè 2 vèsè 9? Men kisa Pyè di m. Alò sa fè wè, m pa ka pa ba Bondye glwa. Men kisa Pyè di m fini. Nan 1 Pyè 2 vèsè 9. Ann ale. Sa l di? 1 Pyè 2 vèsè 9. Vous, au contraire, vous êtes une race élue. Un sacerdoce royal. Kisa, hein? Une nation sainte, un peuple acquis, afin que vous annonciez les vertus de celui qui vous a appelé des ténèbres à son admirable lumière. Ok, pandan m sou latè, m pa nenpòt moun. Ou ka wè m sanble avè w, nou nan menm travay, ou ka bòs mwen, men m diferan de ou. Sa mwen la, hein? M se yon ras eli. M se yon sasèdòs wayal, ke mwen sot nan yon fanmi wayal. M ap egzekite bagay wayal. M ap chante wayalman. M mache wayalman. M adore wayalman. M abiye wayalman. Mwen pale wayalman. Mwen dòmi wayalman. M al nan fèt wayalman. Nou pa menm bagay. M se yon sasèdòs wayal. Di avè m, sasèdòs wayal. Une nation sainte. Hein, un peuple acquis. Malgre m nan mitan la, wi, m se yon ras eli. M se yon sasèdòs wayal. Mwen se kisa, hein? Mwen se yon nasyon sen. Ok, ok. Menm lè m nan mitan, men m se yon lòt nasyon. M se yon moun apa. Lè m sonje. M se moun apa kounye a, ke m se yon moun, m sove. M se yon moun la, m gon bagay k ap tann mwen anlè a. Apokalips dekri l, ke se yon vil an nò. Ay, ay, ay. Se yon vil an nò. La ke m chante, se yon bèl palè kristal. Avèk kisa, hein? Anpil chèz an nò. Paske lan vil sa, tout, ou konn sa k fè li an lò a? Paske lò se yon bagay presye li ye. Jan dekri vil la kòm yon vil an nò, lò presye, li gen de gran pyè presyez, krizolit, topaz, sadwana, de pyè presyez. Pa bagay sou jwenn sou latè, yo pa pran. Kote k gen lò e kote k gen anpil sekirite. Men nan syèl la, n ap mache sou lò. N ap mache sou pyè presyez, paske pa gen vòlò k ap monte anlè a. Tout vòlò yo se anba y ap rete. Amèn! Tout vòlò se anba y ap rete. Se moun serye k ap monte anlè a. Otè a di konsa, m p ap bezwen solèy ak lalin pou klere m jou e nwi. Kisa ye? Men laglwa. Di avè m, laglwa Bondye. Laglwa Bondye, hein, va klere, zekla li va yon flanbo. Epi yo te ap fè fèt la, fè enteresan. Li di, ala yon bèl jou sa va ye, lè twonpèt la. Konbyen moun k ap tann twonpèt sa aswè la? Alo, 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 twonpèt la sone. Lè a rive, lè twonpèt la va sone pou tout mò an Kris yo leve pou y al rankontre Jezi. Se bèl bagay, se bèl viktwa. Lè yo ta pral di vêtus de blanc, les rachetés de Christ verront la gloire. Par sa vertu ressuscitée, nous dirons la victoire. Nou pral di, digne est l'agneau de recevoir force, empire, sagesse, autorité, adoration, majesté, gloire, honneur, victoire, célébration. À Jésus soit la gloire au siècle des siècles. An di ke legliz la, tande byen, m se yon lòt ras. Pa gade m sou sa m posede. Paske Labib di sa m ye a poko manifeste. M ka pa gen kay, men m siperyè. Ah! M ka pa gen bèl machin, men m siperyè, paske m gen laprezans de Dye anndan m. E sa m di a, lòm chanèl p ap ka konprann li. L'homme regarde ce qui frappe le cœur, les yeux, mais L'éternel sonde les cœurs et les reins. Sa k anndan w lan presye, se laprezans de Dye. Pa gaspiye l, pa ipoteke l, pa vann li ak vakabon, pa bay li, sa w ye a pral manifeste kanmenm. Nou se sèl pèp lan tout kreyati Bondye, pyebwa, dlo, animal, bèf, se sèl nou menm. Menm si lòm nan, men anndan lòm nan, yo pran ras eli. Nou se sèl pèp ki gen yon esperans ekstraòdinè. Nou gen yon esperans, alelouya, alelouya. Nou pral defye la lwa de la pezantè ki di konsa, lè w kò gon fòs, lè l gen pwa, depi w voye l anlè, se pou l sot tonbe. Men nou pral montre se manti. Gon bagay ki pral pase. M ap monte ak tout fòs mwen e m p ap sot tonbe. Au son de la trompette, à la voix de l'archange, par un signal. Nou se sèl pèp ki gon esperans, mò ou vivan. Ke m mouri m ladan. Ke m vivan m ladan. Ke m mouri nan aksidan m ladan. Ke pwason manje zo m ladan. Ke m mouri yo boule m ladan. Parce que la parole est puissante. Au commencement était la parole, et la parole est avec Dieu, et la parole est Dieu. La parole ka rele sa k pa t egziste. Paske pwason ka manje moun. La parole pral rele pwason. Menm lè pwason te mouri deja. Amen. La parole gen pouvwa pou l rekonstitiye kò moun nan, nanm moun nan, panse moun nan. Tande byen. Se sèl ras eli sa ki gen esperans sa. Menm lè m mouri, m ap viv ankò. Kiyès ki dakò lè w mouri, w ap viv ankò? Lemonn pa ka di sa. Se nou ki gen esperans sa. Lavi etènèl la. Ou konn sa m t ap di madanm kontan? Yo pa bay lòm jere l. Se pa CEO McDonald k ap jere l. Se pa CEO Tesla k ap jere l. Nonm terib sa. Se pa CEO Facebook la. Se pa CEO Google k ap jere l. Se pa CEO YouTube k ap jere sali a. Men se Jezi de Nazarèt. Si se mesye milyadè sa yo ki t ap jere sali a, ou pa t ap ka parèt ladan l. Ou pa t ap gen plas ladan l. Se fanmi yo sèlman ak politisyen ki t ap ladan l. Men glwa a Dye, sali a pa nan men lòm. Sali a nan men Jezi li ye. Sali a pa nan men lòm. Si sali a nan men Elon Musk, Donald Trump, Ayisyen pa t ap sove. Ay, ay. Men glwa a Dye. Sali a, se nan men Jezi li ye. Se li ki pral di, un regard de Jésus sera ma bienvenue pour moi. Pour moi, s'ouvre le ciel. Avanse pou m fini. Moun k ap jwi sali a, ou bay glwa. Dezyèmman, moun k ap jwi sali a, men kòman ou ka demontre w ap jwi sali a? Lè w gen amou pou lapriyè. Ou wè moun ki anndan sali a, se pa yon moun ki ka pase yon jounen san lapriyè. Si w moun nan, lè l leve, se pa Facebook li di bonjou. Se Bondye l di bonjou. M ap gade la, wi, m ap gade la. Moun k ap jwi sali a, lè m gade la, nou p ap gentan li sa, Ak 9, vèsè 11. Lè yo fin frape Pòl atè, Sòl de Tas, yo voye Ananyas kote l, yo di w pral tèl kote w ap jwenn yon nonm k ap priye. Oke, lè w fin sove, ou renmen lapriyè. Ou atache ak lapriyè. Ou wè yon moun k atache ak lapriyè, li gen mwens tan pou l fè zen. Ou konn sa k fè sa? Se lapriyè pral kreye yon relasyon entim ant ou ak Bondye. Tande legliz, lè tout jounen w ap di de mo ak Bondye, gen apèl ou resevwa ou pa ka pikòp. Paske kote m sot lapriyè la, m pa ka nan zen. Ayayay, bò sa ap dòmi. E m pa gen anyen dèyè pou nou jodi a. Kote m sot lapriyè la, gen bagay m pa bezwen konnen. Men legliz, men legliz. Òchè mete bò sa deyò mwen. Lè w sot lapriyè, gen kout telefòn ou pa ka resevwa. Ou pa vle ale, talè m ap fè w ale kanmenm. Lè lapriyè kole w sou Bondye. Si m sot pale ak Bondye konsa, gen moun m pa ka nan pale avè l. Gen moun depi l rele se moun l ap pale mal. Gen moun depi l rele se defo moun l ap wè. Pa bliye m di w sa Salvation, nou veye defo moun twòp, veye defo pa w. Tout moun gen defo. Ou wè lè w ap lapriyè, gen de jèn gason ki p ap menm oze vin file w. Paske l konnen w p ap reponn li. Paske lapriyè w la anndan w lan, prezans Bondye anndan w, depi w rive sou vakabon, ou wè se vakabon. Gen nèg k ap file w, l pa renmen w, li dezire w. Gon diferans ant renmen e dezi. Li renmen w, li renmen w jan w ye a, li renmen w pou moun ou ye a. Men lè l dezire w, se yon moman l bezwen pase avè w. E depi l fin pase moman sa a, l ale. Nanpwen nèg tout tan sou kont konsa. Ale, l bezwen ale. Depi nèg la fin goute le syèl, li rive nan syèl la. Nanpwen nèg yo chache kont konsa. Anvan yo fache. Ou marengwen poze sou ou l fache. Èske se yon mal li ye? Paske l bezwen ale. Lè w ap lapriyè, w gen karaktè. Lè w ap lapriyè, prezans Bondye anndan. Moyiz monte sou montay la fin lapriyè, figi Moyiz transfòme. Amèn. Lapriyè fè w gon atraksyon ant ou e Bondye. E lè w vin gate konsa, ou konn ap pale ak moun w ap lapriyè. Lè w vin gate konsa, gen moun ki wè w nan lari ap pale, sè Boursicot, yo panse se fou ou fou, epi se lapriyè w ap lapriyè wi. Lè w gate, gon nivo lapriyè rantre anndan w, lapriyè gate w, lapriyè dejwe w, lapriyè fin avè w. W ap travay, w ap lapriyè. W ap fè manje, w ap lapriyè. Ou menm lè w kouche ak mari w, si w pa veye zò w. Wè, gon moun ki vle pa manti ak li fè eksperyans lan. Tande ki tande. Moun ki sove a renmen lapriyè. Lapriyè pa yon fado pou li. Ou pa ka leve nan 6 è, ou wè Salvation gon priyè chak maten 6 è nan YouTube. Nou gon priyè midi chak jou. Sa ke se pou monte bato lapriyè avèk nou. Lè w ap lapriyè, w kole sou Bondye, ou pa gen tan pou wè pwoblèm. Ou pa gen tan pou ap plen, ou pa gen tan pou dekourajman. Paske depi w fin priye avèk lafwa, gen espwa. Lapriyè, ok, lè lapriyè anndan w, ou vin pi pwòch Bondye. E lapriyè se kominike ak Dye. Lapriyè c'est un dialogue entre Dieu et pèp li. Fin pale avè l epi aprè l gen pouvwa pou l reponn mwen. Donk lè w nan sali a, ou plis use lapriyè ke Facebook. Lè moun ki nan sali a, ou pa ka pase 12 èdtan nan Facebook, 0 minit nan lapriyè. Ou ban m fòs pou m Pwoblèm fini kounya? Kanpe. M pa kapab. N al mache di m lage nou ta. Dezyèm bagay pou fini. Moun ki ap jwi sali a, se pou l renonse ak tèt li. Yon moun ki sove sou latè, ki anndan sali a, se pou w renonse ak tèt ou. Se pou w sot nan ou. Se renonsyasyon de swa menm. Renonse ak tèt. Se kòmsi m di Malori, m pa bezwen w, sot nan mwen. E sa l pral di m, ce n'est plus moi qui vis, si je vis maintenant. Se kiyès? Se Kris ki viv an mwen. Paske lè m renonse ak tèt mwen, m voye vyèy òm nan, vye Malori a, ale. Vye sè entèl la, ale. Kounye a, se yon lòt sè entèl ki la. Paske Jezi rantre anndan l. Vye karaktè yo ale. Vye langaj sal la. Vye langaj machann pwason an. Mwen avanse. Renonse ak tèt ou. E sa ke nou gen tout salte sa nan mitan nou, nou pa renonse ak tèt nou. E m t ap di maten an, yon kesyon moun nan ap viv mal, epi l ap di pase l pa ka kondane l, manti l ap bay. Men moun pase pa kondane, lè w renonse ak tèt ou. Yon moun pase l pa kondane, pitit fi mwen. Se yon moun ki pa t konvèti. Li pa t gen la parole de Dieu. L ap fè vagabon. Li lan enpidisite, li lan dwòg, li lan vòlò, li lan adiltè, fònikasyon, li lan fimen hoka, li lan bwè tafya, li lan night club. Moun sa a pa t konn Bondye. Nan tan dinyorans. Epi yon bon maten konsa, levanjil frape l. Oh la bèl. Levanjil frape moun sa a, epi Kris fè yon travay anndan l, li kòmanse chanje. E lè l kòmanse chanje kounye a, Bondye ap manifeste gras anndan l, ou pa ka rale pase l pou anniye l, paske moun li te ye yè a, li pa menm moun sa a jodi a. Dezyèm ka de figi, yon moun ki stil, ki legliz, ki di l konvèti, ki batize, k ap pran lasèn. Pandan l ap fè tout bagay sa a, li toujou vòlò. Li toujou nan fanm. Li toujou tafyatè. Li toujou nan dyab. Li toujou idolat. Moun sa fèmen bouch ou paske e pase w e prezan w yo menm bagay. Èske n konprann sa hein? Moun ki pou di pase l pa ka kondane l Larose, se yon moun ki te nan lemonn Kris vin sove, li chanje. Men yon vakabon legliz ki toujou nan vakabon, ou pa gen ni pase ni prezan, se menm vakabon an. Vi ou te ladann nan ou toujou ladann, pa gen anyen k chanje, donk pa gen kesyon pase w pa ka kondane w, pa gen ni pase w kondane w, ni prezan w kondane w. E si w pa kite reselè, residivis, pase w ak prezan w pral chita tann ou nan lanfè a. Se pa vagabon k ap fè tenten legliz lan ki gen lapawòl an men epi k ap vin di pase l. Pase w ka touye w. Paske si vi w ap mennen legliz la, li stil se menm jan ak vi pase w la. Legliz gen moun ki legliz ki pa gen okenn chanjman. Se sèl legliz li vini. Menm vi vòlò a l stil genyen l. Menm vi plasadò a l stil genyen l. Menm vi renmen fanm nan li stil genyen l. Menm vi night club la anyen pa chanje. Sèlman l vin legliz. Men wè moun sa a, e pase w, e prezan w, menm bagay. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle. Mèt avanse. Ok, se tèks sa m pral li la, ou pral konprann sa m di la, ou m di la, ou konprann sa. Lè w nan sali a, ou renonse ak tèt ou. Ban mwen medya Kolosyen 3, vèsè 8 a 10 an kreyòl, ou pral konprann sa m di a. Gen bagay se pou yo di ou te ladan. Men si w stil legliz, ou stil ladan l, ou pa gen ni pase ni prezan. Men menm tenten, menm tenyen. Tout moun li, tout Ayisyen. Tout Ayisyen gade tablo a li. Kisa l di la, en? Men koulye a, pa fè kòlè, pa fè move san, ni okenn mechanste. Se pou nou voye tout bagay ki sa, en? Sa yo jete. An nou li, an nou li, an nou li. Pa kite ki sa, en? Okenn jouman, en? Ni okenn ki sa, en? Gwo mo soti ki bò, en? Soti lan bouch nou. Ann kontinye. Pa bay frè nou yo manti. Paske nou, ki sa, en? Voye vye moun nou te ye a jete ansanm ak tout vye. Nou voye vye moun nan. Men si vye moun nan stil anndan w, pase w la devan. E pase w e prezan w se menm bagay. Moun ki pou di pase la, se moun ki voye vye moun nan jete. Koulye a, gade non, nou tounen ki sa, en? Yon lòt kalite moun. N ap chanje jouk, amèn, ak Bondye nèt. An nou aklame Seyè a. M fin avè w. Ke Bondye beni w. Lè w nan sali a, se pou w renonse. Renonse, menm jan m chante, m di, m abandone m nan men w. M renonse ak tèt mwen. Otè a di, Jezi, m renonse ak tout sa m ye. Si quelqu'un veut venir après moi, ay, qu'il se charge de sa croix, e kisa ankò, hein? Et qu'il me suive, qu'il se charge de sa croix et qu'il me suive. Donk, yo di a legliz la, lè w anndan sali a, se pou vye moun ou te ye a soti lakay ou. Tout moun gade m, gade m, gade m, gade m, gade m. Pa gen okenn konsekrasyon. Gade m, tout moun gade m. Sekwe moun, pa moun non. Sekwe moun. Sekwe li. Al dòmi lakay ou moun nan. Lè w ap dòmi, manman yo, m pap dòmi non. Gade blofè. Lè manman yo, lè manman yo, yo kontan wi. Poukisa w sote lè yo manyen w? M pap dòmi non. Menm ka Bondye n ap fè mètdam. Menm ka Bondye, tout tan m ta kouche kote dòmi pran m. Legliz la tèlman frèt. Silvouplè, silvouplè, legliz la tèlman frèt, m pral preche, m chita. Legliz, legliz sa a, e pa tankou isi a, ou ta chita la, ou ta met ajenou pou w ta priye. Se sou chè w chita. Se sou chè m chita. M pa ekoute. M pral preche. Li lè pou predikatè pral preche ap dòmi. M desann sou jenou m ap. Sa m di m ap fè la a? Men pou sa lapriyè. Mwen m di moun ki nan sali a fò renmen lapriyè, m ap lapriyè. Lapriyè. Lapriyè, lapriyè. Legliz la boring, legliz la boring, boring, boring. Anyen. Legliz la dwòl. Pa gen vi, moun k ap chante a pa ka chante. Mizisyen tèt anba. Legliz la dwòl. Nan kè m mwen di, mezanmi, sa w moun jwenn pou mache la? Epi legliz la di, men, sèvis la pase, l pase, l pase. M di Leseyè mèsi, m fè kèk bon ti kout dòmi sou chay tout moun, paske m ap lapriyè. Epi, Leseyè vle pa kite m pran wont devan kay tout moun y ap gade pastè ajenou an. Epi moun k ap dirije a pa menm gade menm. Li ta fò, li ta ba ou fò siy di pastè a. E nou pral pase pastè Malory. Epi nan priyè a, nan priyè a. Epi nan priyè a, m tande yo di Malory. Epi m pantan m di, alelouya, glwa. Alelouya, glwa. Epi m chita, m tou ranpli. Epi m pran mikwo a. Nan dòmi m te ye wi. Ou konn moun ki di m ant somèy e revèy. Kèlkeswa jan w rele l dòmi m t ap dòmi. Ebyen lè w la gade, epi nou p ap dòmi, men priye w ap priye. Bon m ap preche pou w ap priye. Bann mètdam ka Bondye. Li di konsa, se pou renonse ak tèt ou. Men sa l di a wi, renonse ak tèt ou, ke gen bagay ou renmen, se pou w vin rayi l. Renonse ak ou. Gen bagay menm lè l di m fè l, m di ay, Malori m p ap fè l, m pa ret avè w. Ou wè lè w nan sali a renonse a, tout moun ki sove tout bon, Se pou santi gen yon lit anndan w. Èske n konprann sa m di la? Se pou santi gen yon lit anndan w. Gen yon vwa k ap di w fè sa, epi gen yon lòt vwa k ap di m p ap pran lòd lanmò, m pa ret avè w. E depi w pa nan nivo sa, ou konnen ou poko sou wout Bondye. Se menm lè gen vwa k ap di w fè sa, si w se moun Bondye, fò gen yon lòt vwa ki di moun kretyen pa ka fè sa. Si w wè se yon sèl vwa k ap pale avè w tout tan l ap di w fè sa, ou mèt konnen w pa gen prezans Bondye anndan w. Paske lè prezans Bondye anndan w, lè vwa Satan ap pale, se pou l reponn Satan anndan w. Gen moun ki obeyi twò fasil. Ou poko renonse. Di avè m, renonse, renonse. Gade yon moun kenbe men l, di l renonse. Kenbe men l, ou mèt, kenbe, pran men l. Di l renonse, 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 renonse. Gen bagay se pou kite l. Ah, gen bagay se pou kite l tonbe. Gen nèg k ap preche ki ou pa ka di moun yo kite peche. Labib di kite peche. E pa mwen k di l renonse. Renonse vle di kite, abandone mal, abandone mechanste, abandone ipokrizi, abandone imoralite, abandone abòchon, abandone enpidisite, abandone fònikasyon, abandone mari moun, abandone madanm nèg, abandone pònografi, abandone mastibasyon. Oh, m santi m ap preche la. M ap preche la. Sa se. Èske se pa mwen k di l? Tèks la di konsa. Kolosyen 3 vèsè 5 la. Faites donc mourir les membres qui sont sur la terre, ki mwen impudicité, impureté, les passions, les mauvais désirs, la cupidité, mauvais désir, qui est une idolâtrie. C'est à cause de ces choses que la colère de Dieu vient sur les fils de la rébellion, parmi lesquels vous marchiez autrefois. Lè Labib ap pale avè w de peche, Labib dwe idantifye w, se konsa ou te ye otrefwa. Men si w se moun legliz, tout moun swiv mwen byen, si w se moun legliz, Labib pa ka pale de ou de peche o prezan. Se past tense. Se pou l mete l o pase, pou l di men moun ou te ye. Malerezman gen moun legliz la, ou pa gen okenn chanjman, ou stil menm moun nan. Paske levanjil pa travèse w. Ou te jèn jan galan, lè w pa t konvèti, lè w aksepte Kris la, ou pa ka jèn jan galan ankò. Ou te renmen w ap fè sèks. Ou lè w pa ka renmen pou w ap fè sèks. Ou poko marye. Legliz. M fè 7 an renmen ak sè Malori. Sè Malori fè 2 zan ap file m. m te trè difisil. M pa t vle reponn fi fasil. Malere w pou kont ou la. Se m lidè. Gen yon otorite moral, espirityèl. Legliz, ou wè lè Bondye fè w gras, ou se yon otorite espirityèl, fò w pa twonpe moun. Fò w onèt. Fò w se yon modèl. M ap lapriyè, m ap lapriyè. Bondye, mwen renmen, m pa konn kilè m pral marye. Mwen renmen sa sanble ap long pou mwen. Ou ban m fòs E m ap dirije. Pou m kanpe. Legliz, ou wè lè w gen travay Bondye nan men w, menm si tout moun vakabon, men ou menm fò w pa vakabon. Malerezman jodi a, moun ki devan n yo se moun k ap chache views, se pa moun ki gen konsekrasyon ak Bondye. Malerezman jodi a, majorite moun k ap mennen, majorite se vakabon. Majorite moun a mikwo se vakabon. M pa di tout non. Se pa vre? M di majorite moun a mikwo k ap fè moun danse, k ap fè moun wole, k ap louwe ka Bondye. Majorite vakabon. Levanjil la vin pran lòt dimansyon kounye a. Se pa sèvi Kris kòm yon konsakre, men se views, se animasyon, se vedèt, se star. Se talan, pa gen onksyon ankò. Moun t ap di, èske w te wè m byen? Moun depi yo fin dirije, koupe sèvis la, voye l nan YouTube. Se sa k gen kounye a. Pa gen yon konsekrasyon ankò. Pa gen yon detèminasyon ankò pou m sèvi Bondye byen. Kòm ap ouvri kòm la. Ou bann ti jèn ki leve nan lari a, menm lekòl yo pa ale, yo tout bezwen rantre nan ministè. E ministè ap manje nou tout. E gen de zòm, de fanm, gen de zòm, de fanm okazyonèl, biznisman, komèsyal. San apèl, san konsekrasyon, san onksyon. Gen de moun wè k antre nan ministè, w ta mande, men why, li pa ka di w poukisa. Li wè gen afè. Li wè gen moun. Legliz, si moun bezwen fè lajan, se lekòl w ale. Ministè pa metye. M ap redi l ankò. M di ministè pa metye. Dirije sèvis pa metye. Lekòl pou w ale. Nan dirije a, Bondye ka beni w. Men se pa yon metye li ye. Se pa tout tan k gen revèy. E se pa chak jou w ap gen menm dimansyon an. Gen moun k ap vini k ap depase w, yo p ap bezwen w ankò, se yo y ap pran. Ou konn sa? Se danje ki gen la wi. Lè moun ap al lekòl la wi, li konprann ke li pral dirije etènèlman pou l fè kòb. Se Bondye gen yon pepinyè serye. Lè Bondye pase avè w, li wè se raketè w devni, se sou talan w kanpe, Bondye ap mete w chita. Bondye ap monte ak yon moun serye. Lè sa kounye a ou pral gen pàn. Lè w fin granmoun lakay ou, menm 30 dola sosyal ou p ap gen pa mwa. Di Seyè, pa gen mwayen. Nou ki n ap lapriyè, Bondye kenbe nou. Legliz konn ki vizyon m fè, m dòmi nan swa. Mwen gon pèsonaj ki vin devan m. Nan mitan sèvis. Gen moun nan rele m. Ou te mande bagay vini. Te mande pou m kenbe w vini. Epi l konn sa l fè. M wè l vin ak yon kadna. Li pran pantalon m. Li di Malori m wè zip pantalon w desann. Li pran kadna l kadnase. M fè 7 an kadna a kanpe la. Se aprè 7 an nan lune de miel la zanj lan retire kadna a. A lè kadna a soti, li soti vre. Bann tripòt. Jodi a gen jèn gason ou bezwen yon kadna. Paske w twò vivan. Gen jèn gason ki bezwen kadna, gen jèn fi ki bezwen kadna. Paske w twò vivan, w twò pwisan, w twò lejè, ou twò fasil. Amèn. Fò gen sakrifis pou sèvi Bondye. Jodi a nou twò alèz, nou twò rilaks nan peche. Nou marye, nou gen fanm deyò. Epi sa pa di nou anyen. E kòmsi ce n'est rien. Moun nan di m preach la pa di m sa ankò, sa m ap fè la. Fò nou sensè. Renonse ak enpidisite. Ou pa ka legliz pou mètdam konsa. Ou pa ka gen ministè pou vakabon konsa. E sa w pa konprann nan, e paske w pa sansib pou vakabon, pou non w. Pa gen vakabondaj ou fè pou pa gen yon moun ki konnen l k ap mache pale sa. Ou wè moun ki sansib pou non l, menm lè ou ta meprize Bondye, menm tan konn sa tout sa w fè gon moun ki konnen. E w wè moun sa konnen an, li gon zanmi l. Se gen gen de zen k cho nan lestomak ou, ou chache yon moun kanmenm, ou di zen sa twò cho m pa renmen l, ou lage l ba yon lòt moun. Epi lòt moun sa etone. Woy, entèl, plaw, m ap fè entèl, men bon zen. Lòt moun sa, plaw, entèl, bon zen. Epi ou gaye. Wale. Fò w sansib pou non w. Sansib pou Bondye. Renonse ak mal. Renonse ak mastibasyon. Ou ta abitye mastibe. Men gen yon lè l rive, ou se pou di, m pap mastibe ankò. M gen otorite sou demon sa, sou baka sa. Paske mastibasyon pa nan enterè nanm ou e l pa nan enterè fizik ou. Pede mastibe, ou poko marye, ou gen pou rive, depi a 30 an, ou pap ka remèt gran choz ankò. Ou epwize twòp. Ou fini. Ou fini. Epuize twòp. Ou konn mari w ap retire timoun nan vant ou. Ou ka bezwen yon pitit ou pa jwenn nou lè. Be careful. Renonse ak mansonj. Li di renonse ak kolè. Renonse ak kolè. Nou fè kòlè pou granmesi, pa nou lè pou ale. Renonse ak kolè. Renonse ak animozite, batay, diskisyon antre nou menm. Renonse ak mechanste. Gen nan nou ki legliz nou mechan, kè n mechan, nou rayi moun, n ap detwi moun. Renonse ak sa. Se legliz ou ye, ou pa nan peristil ankò. Gen defwa peristil montre plis prèv damou ke moun legliz. Lè w jwenn yon moun legliz mechan, li mechan ak vèsè. Li di w men sa k fè l vin gen dwa, entèl te di sa. Nou pa ka kretyen moun mechan. Li di renonse ak kalomni. Ou wè sa yo rele kalomni an? Fè manti sou moun. Gen moun ki fò nan fè manti sou moun. Epi legliz konsa k biza, moun nan ap fè manti a. Moun nan konn byen avè w wi. Moun nan byen wi, l ap fè manti sou w wi. L ap di sa w pa di, l ap di sa w pa fè wi. Manti wi. Jis pou l detwi w wi. Gen de moun k ap atake w, se moun ki fristre wi. Fò w jere fristrasyon w. Lè w fristre, pa pase l sou moun. Lè w fristre kont yon moun, se chita w chita avè l. Se pa mal ou fè l. Pa kite dyab fè w mechan. Pa fè manti sou moun. Pa fè manti sou moun. Pwovèb 13 vèsè 7 di konsa, sitou moun ki ede w. Pwovèb 13 vèsè 7 di konsa, lè w aji mal ak moun ki fè w byen, malè ap toujou rive lakay ou. Atansyon, pa fè manti sou moun. Pa akize moun enjisteman. Lè w avèk yon moun, se pa lè w devan l pou w avè l. Lè w dèyè l, se pou w avè l tou. Lè w dèyè l, se pou w diskite pou li tou. Lè w moun, ou moun, ou moun ni devan kou dèyè. Menm lè w moun, ou moun, menm lè moun nan anba tè ou pou li. Legliz, ou wè lè w gen karaktè, tande byen wi. Lè w gen karaktè dòm, menm moun ki enmi w gen bagay ou pa di sou li. Tande byen wi. Ou wè lè w gen karaktè dòm, m pa di lè w kretyen non, lè w gen karaktè, w gen moralite. Menm moun ki enmi w vle detwi, men pa di sa k pa vrè sou li. Se pou jis menm w fè enmi w. Lè w gen karaktè dòm, menm lè w te byen ak yon moun ou fache avè l, gen bagay ke n te pale k pa dwe janm pran lari. Gen fwa nou pa gen karaktè, lè nou pa byen ak yon moun nou rayi moun nan, tout sekrè deyò. Tout bagay kounye a legliz, kounye a legliz. Lè w byen ak yon moun, se pou fè l siyen yon papye. Di tout sa m di w, se pou l rete la, menm lè.